Se nan vil Gonayiv, yon polisye ki rele Casséus, 27yèm pwomosyon, arive fè yon mèvèy. Ey! Frè e sè byeneme, operasyon sa a, polisye sa a mennen nan vil Gonayiv, sof li menm, l arive jwe wòl OAVCT, li arive jwe wòl lajistis, e non sèlman sa tou, li jwe wòl lapolis, li jwe wòl yon chèf fanmi. Bon, polisye sa a, s on bon grenn lidè ki mande pou yo monte grad li. Si se mwen menm k ap di w, ou p ap kwè. M pral montre w imaj yo e rakonte w kòman sèn sa t ap dewoule. Donk, polisye sa, chapo ba pou ou. Frè e sè, ou mèt rete la m pral ba w plis detay talè konsa. Gwo dife pete devan yon bank nan Dèlma 48. Yon kliyan ki fin debake nan sikisal, frè e sè, ki pran yon nonb de 2000 dola ameriken sou kont li, kale lakay li pou l al jere koze l. O, o, pandan l ap rive lakay li, se gade l gade gon seri de nèg ki te deja poze ap tann li, di l, gade non mon frè, 2000 dola w sot pran nan bank lan, degaje w, lonje l ban mwen. Epi frè e sè byeneme, san bri san kont, mesye sa ta pral kase tounen epi sa w tande a, debake devan bank sa, mete dife, gwo tansyon etsetera. M pral fè w viv kòman moman te ye, ou mèt rete la. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Se nan Fò Libète, ebyen komisè gouvèneman Zephirin arive mete anba kòd yon bèlj. Ebyen mesye sa ki se pwopriyetè yon ponp gazolin refize vann ti pèp la gaz la malgre l genyen l. Ebyen komisè a ki debake nan ponp la an chango, sa w tande a, mete misye anba kòd. Men pandan yo ap arete misye frèzesè, gon gwo aksyon ebyen akize a pral poze. Franchman, si se mwen menm tèt grenn, yon lòt ti nèg tèt grenn ki te poze aksyon sa, hee, m pa kache di w, bouch nèg t ap fè pat tomat wi anba ponp lan. Jan ti pwovèb kreyòl la di l, dan pouri gen fòs sou bannann mi. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te, Letènèl nan syèl la voye yon malèt asyèt fayans pou mwen. O o, malèt la sot tonbe blip sot nan syèl la, sa w tande a malèt kraze tandiske okenn asyèt pa kraze. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se labapen. Ebyen frè e sè byeneme, lè ke yon labapen mi, li soti anlè l sot tonbe, ebyen w ap toujou wè l fann, men tout grenn ki andedan l yo, yo youn pa kraze. Mèsi a chak fanatik. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Mwen gen 3 je m wè nan sèl, m gen 3 zye. M wè nan yon sèl. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse ou, yon polisye arive fè mèvèy nan vil Gonayiv. Polisye sa ki rele Casséus, ki se 27èm pwomosyon. Ebyen, frè e sè byeneme, kòm nou konnen, tout moun depi l 4 è di maten, ou kòmanse met kò deyò pou al chèche kot lavi fè kwen. Kòm nou konnen fò w kòmanse travay byen bonè avan solèy la kouche pou kapab rantre yon bagay lakay. Yon machann ki vann espageti k ap bat lavi li, fin aranje bourèt li soti lakay li, li pral vann espageti nan vil la. Espageti, li pral vann espageti ze bouyi fig mi! Nou konn bagay la deja. ki pral pase frè e sè byeneme? Dèfwa yo konn ba w ti espageti a ti òldòg, dèfwa yo ba ou l ansanm avè ti bouyon poul. Ou wè sa m di w la? Sa ki enteresan, lè w ap manje yon ti espageti chenjanbe, ou wè sa m di w la, akoupim chaje. Machann yo gon jan yo met yon ti vyann pou ou, ti vyann nan kraze pou m. Mande machann, met ti zo pou mwen. Ti zo yo gon jan yo poud yo byen kwit. Epi sa w tande a, lè w fin manje espageti a frè e sè, s on plezi, gade non, pou w rale zo poul la, ou mòde tèt zo a epi w ap souse, hein, kè zo a frè e sè, kè zo poul la, gon seri de ti ji, hein, bon ti sòs ki, mande Bondye padon l gen ti piman pou l ap pase rantre, se vrèman ekstraòdinè. Machann sa ki apèn ap soti pou l al pakin e bourèt li yon kote yon fason pou ke li kapab kòmanse vann ansanm ak kliyan l yo, move chans pou li, oh oh! Pandan l ap parèt nan pwent kafou a konsa, frè e sè byeneme gen 2 moto k frape ansanm, bloww! Epi 2 moto sa yo k frape ansanm nan pase pran bourèt machann nan, li gaye tout ti penitans madanm nan. Madanm nan met 2 men nan tèt, li kòmanse kriye. Mesye degaje nou, remèt mwen lajan m paske m pa ka ranmase espageti atè a ankò pou m al vann. E se li m vann pou m okipe pitit mwen. Se li m vann pou m okipe fwaye mwen. Donk degaje nou, ban m lajan. Lè yo mande machann nan, ebyen bourèt espageti a, a konbyen kòb ke l evalye? Machann nan di n ap ban m 1500 dola ameriken. Hey! Frè e sè byeneme, 2 chofè moto yo ki frape ansanm nan, yo pa gon klou nan dèyè yo non. Si w tande yon bri fè bling, konn se 2 po dèyè mesye yo k frape ansanm. Yo pa gon klou nan dèyè yo, yo di machann nan, se fenk yo ap soti, pa gen lavi, pa gen bras, e gaz ra, donk yo poko gen lajan. E leve yon maten pou w ap lonje e 750, 750 bay yon moun, bagay la pa fasil non. E ou gaye machandiz moun nan. Fò w peye l. Ebyen frè e sè byeneme, apre 2 zèdtan yo fè ap pase ap diskite, sa ap di se ou k gen tò, se ou k pa gen tò, se ou k pou te vire a goch, se ou k pou te fè a dwat, ou te wè m ap vini, ou pa t dwe fèmen etsetera. Ou konnen kòman nou ye pa bò isit lè gen aksidan. Sa w tande a, yon foul moun reyini, machann nan li menm, 2 men l nan tèt li, l ap gade ti penitans li an k atè a paske l wè mesye yo gaspiye jounen l, frè e sè. Bagay la konplike machann nan pa konn sou ki pye pou l danse. E souvan sa ki konn pase machann sa yo k ap fè ti biznis lan, souvan nan aswè se kredi wi yo al achte ti espageti a frè e sè. Se ponya yo pran wi frè e sè. Lavi a pa fasil non. Ou tande w gen leta, bon franchman m pa konn sa leta itil, sèl ti gaz la yo te sibvansyone pou nou men kounye a yo retire l. Bagay la rèd nan mouda nou nèt. Kounye a la frè e sè sa ki pral pase? Machann sa a, kòm etan done se machann manje, machann manje gon seri de repitasyon l genyen, repitasyon tèt chaje, gwo moun ki zanmi l, pase lè w machann touye vè nan vant ou, lè w machann pase grangou, pe enpòt nivo chèf ou te ye a, fò w respekte l. Ebyen machann sa nan kontak li te gon grenn polisye, li di kèt mesye, bagay la konplike, fò m jwenn lajan paske m pa sou anyen, fò mesye yo konn sa yo ap fè avè m. Rapidman l rale telefòn li, li fon kout fil, li rele polisye a. Li di polisye a men sa k pase, tanpri souple, vin ede m, vin sove lavi m, vin sove machandiz mwen an paske mesye yo gaye bourèt espageti m konnen kanmenm ou pa ta ka pa pase pou yon pla. Ou konnen bagay nan men polisye yo pa bon twòp. Ou pa ta ka pa pase pran pla, ebyen mesye yo gaye manje a, tanpri, di yon mo pou mwen. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, lè polisye a debake, polisye a poze chak nèg yo kesyon mande kisa k te pase. Men kòm etan done ou konnen, yon polis k ap travay nan dosye sikilasyon, kanmenm l ap konnen sa ki gen tò, a sa k pa t an tò. Men lè w gade 2 malere yo ki pa gon klou nan mouda yo ki vin fè aksidan granm maten an, si w tande yon bagay fè kleng konn se 2 po dèyè yo k kontre. Ebyen, polisye sa, apre yon bon ti tan, li f ap reflechi, l ap tande mesye yo, e l ap tande machann nan tou. E machann nan kòmanse plenn, l di se sèl ou k ka fè yon bagay pou mwen, paske m pa gen anyen. Tout lespwa lakay, se sou do m li ye. Donk, si w pa di yon mo pou mwen, ebyen, bagay la ap vire mal pou mwen. E se sèl ti lajan m te genyen pou m fè ti biznis la, pou m aranje m. Donk, lematen lè m leve m fin fè ti espageti a, m bay timoun yo yon pla, epi m ranmase rès la, m al vann! Donk, ti lajan m pral fè a, se avè l pou m achte bòk patat, pou m al bouyi, yon fason pou m kapab peze grangou. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, jan n ap gade imaj sa yo la, gade yo byen. Polisye sa di kèt, arete 2 mesye yo al mete nan prizon, se pa moto yo a m pral vann pou ke m kapab jwenn kòb la. E arete yo tou si se taksi yo ap fè, donk se travay pou yo al travay, nèspa, pou yo kapab fè lajan. Kisa polisye sa pral fè antanke yon polisye, yon lidè, frèzesè, sa son gwo lidè. Tout moun ki te vini, gade nou kanpe ozalantou ap gade, kòm gade pa boule je, gade pa peche, etsetera, men yo ap fè w peye gade a tou. Kounya la, polisye sa pral di, kèt fò m kreye yon mwayen pou m jwenn 1500 dola pou m bay ti madanm nan, pou l kontinye al brase lavi l. Ebyen, polisye sa pral ouvè yon operasyon. Tout moun ki te kanpe, l di gade, sa ka bon m 5 goud, sa ka bon m 10 goud, sa ka bon m 25 goud, sa ka bon m 50 goud, sa ka bon m 100 goud, sa ka bon m 50 dola, mezi w kapab. Ebyen, yo kòmanse fon kèt. Frè e sè byeneme, polisye a ranmase, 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 lè tout moun ki te ozalantou ki t ap gade zen an fin bay kòb, ebyen chak machin k ap pase kounya la, polisye a kanpe machin nan, donk moun yo rete yo ap asiste jiskaske polisye a ranmase 1500 dola won, li bay madanm nan, li di l, al lakay ou, al prepare w pou vin vann demen maten. Oh la vache! Sa a son bèl jès frè e sè. Donk, defwa nan lavi, nou tèlman fè vye bagay, donk moun k ap fè bagay negatif yo, yo vin kouvri sa ki pozitif la. Se sa k fè ou wè limyè a tèlman gen enpòtans, menm si nou kay te fè nwa konplètman, imedyatman ou pase yon grenn alimèt, ou wè bagay yo chanje frèzesè. Grenn polisye sa a son limyè. Ebyen, grenn polisye sa k debake a, gade non, li jwe wòl OAVCT, li jwe wòl lapolis, li jwe wòl lajistis, li avoka, li jij, li grefye, li isye an menm tan. E li arive retranche bagay la, li di madanm ou mèt ale al brase lavi w men lajan, li di mesye yo degaje nou ranmase moto a, al kontinye brase lavi nou men fèt atansyon pou nou pa al vin fè koalisyon ankò yon fason pou nou al tonbe nan pwoblèm. Donk, frè e sè byeneme, polisye sa son bon grenn lidè. Polisye sa son bon grenn lidè, li pa sèlman debake di ou menm ki gentan gade non mare w al mete yon kote. Mare al mete yon kote a sa tap, sa pa ta pral itil anyen puiske se mesye a k pral travay ankò pou bay kòb la. E machann nan ta pral fon bon bout tan chita. Men èske n kapab konprann yon senp jès kapab chanje lemond? Yon senp refleksyon frè e sè byeneme ka bay bagay yo yon lòt koulè. Malgre tout vye bagay mal yon moun ap fè, malgre tout vye bagay negatif ki konn ap pase, men ou wè jou yon grenn bagay pozitif fè, m pa kache di w l ap tèlman pran yon anplè ekstraòdinè, donk jan n ap gade la, sa se polisye a, frè e sè byeneme, m pa kache di w, sa trè trè enpòtan. Donk mwen menm si m chèf polis la, m bay ti konpè a grad lontan. M pa t ap menm kite l soti nan lari a, m t ap pran fanfa kote l kanpe a, m bay misye grad. Paske se pa tout moun ki reflechi konsa. Se sa ki yon lidè. Donk ou kapab konprann grenn polisye sa frè e sè byeneme, si l responsab yon kantite moun, tout moun ap manje. Grenn polisye sa frè e sè byeneme, li pa aji tankou yon chèf, gade non l gen zam etsetera, men l aji tankou yon lidè, donk machann nan satisfè, pase li jwenn lajan pou ke li kapab al refè biznis li an. Lòt mesye yo tou ki frape moto a, yo soti gade non yo kontan, yo padone, yo ale yo al kontinye brase lavi yo. Moun ki ozalantou tou bat bravo di sa son bèl jès. Donk se jan de moun sa yo nou bezwen nan sosyete a. Donk si politisyen yo omwen te reflechi konsa, nou t ap lwen. Pase yo pa t ap vini pou yo pran tout bagay pou yo, men yo t ap konn kòman pou retranche, pou di ou menm ou sipoze gen tan, ou menm ou sipoze gen tan, ou menm ou sipoze gen tan, tout moun t ap satisfè. Donk, bravo chèf pa m, chapo ba pou ou, s on bèl jès ou fè e m pa kache di w, nou vrèman apresye sa. Waw! Ayy frè e sè byeneme, m pa jwenn mo ankò non pou m di chèf la. Bravo chèf pa m paske mwen menm frè e sè m renmen pwomot sa ki pozitif. M renmen pwomot sa ki pozitif. Gen de kèk jès yon moun fè, m pa kache di w, jès sa vo lò. Li vo lò frèzesè. E pa tout moun ki gen brenn pou reflechi konsa. Antouka frè m, kontinye bay sèvis, kontinye travay. Donk, nou konnen, n ap priye pou ou e non sèlman sa tou, m espere ke w jwenn èd bò kote pa nou. Donk, bon travay, bon siksè frè m, ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, ke Bondye beni fanmi w, ke Bondye beni zantray ou frè pa m, ke Bondye beni avni w, pou pa sèlman rete yon senp polisye, men pou pran grad tou, pou w vin yon egzanp pou tout lòt k ap vini dèyè yo, e lòt polisye ki nan akademi ki konn ap aji mal yo, ti sa k ap vini yo, pou yo pran w kòm yon egzanp. Felisitasyon frè pa m. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Bon, sa k ap pase nan peyi Dayiti, bagay yo konplike. Yon sitwayen, gade non, nou konnen razè a rèd deyò frèzesè, ebyen sa ki pral pase? Li soti, l al pran yon ti kòb li genyen labank nan Dèlma 48. Ebyen frèzesè byeneme, lè misye fin pran ti kòb la, hey! Misye soti, l al pran lakay li. Pandan l prèske rive lakay, se gade l gade l wè yon ekip nèg kanpe ap tann li. Bon, kòm etan done, li debake kanmenm, li rive. Lè l rive, mesye yo di l, gade non. 2000 dola ameriken ou sot pran labank lan, ban nou l. Ou sot pran l tèl kote, tèl kote, ban nou lajan. Kòm etan done nèg a zam, ou pa pral pèdi lavi w pou 2000 dola ameriken, byen ke se ou ki te travay fè l, ebyen misye chwazi lonje 2000 dola ameriken an bay. Rapidman misye kase tèt tounen, li debake nan sikisal la, sa w tande a, kawotchou ap boule, vakam ap fèt, bon ann swiv kòman sèn nan t ap dewoule. Vwala, men kòman sèn nan ta pral dewoule, ebyen rapidman bank sa ki ta pral oblije fèmen pòt li paske nou konnen ayisyen sansib a la gachèt, alimèt yo toujou anba bra yo, menm si w tande pa gen gaz men ti galon gasolin yo toujou la, rezèv an background, men sa raz, sa vrèman tris, pou sot pran kòb la bank, bon, kòm etan done tou gen de moun, lè yo pral fon, lè yo pral regle yon aktivite, yo tèlman pale anpil, gade non fò tout moun nan zòn nan konnen yo gen lajan yo pral pran. Donk, w ap viv nan yon peyi tou, ou gen lajan ou pa ka di ou gen. Ou gen lajan, frè e sè byeneme, ou oblije ap fè gaz touye w pou vwazinay pa tèlman konn afè w, pase si l tande 6 è di maten, tchwè, midi, ou tchwè, aswè, ou tchwè, 3 fwa pa jou grès ap fri lakay ou, l rayi w. Moun sa yo tout jounen yo ap pile ti pilon epis. Kòm si se kouray moun nan ki te travay. Bon, konsa tou, frè e sè, defwa moun ki konn sou kès la, konn fè mannèv, imedyatman moun nan pran kòb la, yo gen tan di w men ki kote pou al tann li, etsetera. Men sa va parèt yon ti jan biza, siman moun ki sou kès la konn kot mesye a rete ki fè l ka gen tan voye moun al pran lajan. Se pa premye fwa sa ap rive, paske m ap raple mwen, te genyen yon polisye ki t al pran yon kòb labank, epi kòb la l al pran, lè l rive, ou konnen se jèn jan, l jwenn yon bèl ti gengenn sou kès la, epi l tonbe koze ak ti gengenn. Tonbe l tonbe koze ak ti gengenn frèzesè, ebyen ti gengenn nan pral ekri yon papye li di l, lè w pase nan pòt la, bay sekirite a papye sa pou mwen. Men misye te vin pran yon bèl ti kòb nan bank lan. Ebyen frèzesè byeneme sa ki pral pase, misye pase li bliye bay sekirite a ti papye a. Se lè l rive lakay li, li fin desann machin epi lè l foure men l nan pòch li, li wè papye a, l fè, Woo, mon Dye, men m bliye bay sekirite a papye a. Men, kounye a la l di kèt fò m gade sa k nan papye a. Lè l ouvè papye a l gade, sa l wè ekri, demwazèl la di, moun sa ki ba w papye a, gade non l gen tan kantite lajan, donk degaje w, rele baz, fè swiv li, yon fason pou n kapab pran ti kòb sa. Ebyen frè e sè byeneme rapidman polisye sa pral debake nan sikisal la kòmanse fè skandal tire etsetera fò yo mare manzè mete yon kote bon kòm ou konnen nan peyi dayiti se sèl vòlè ak koken kap rete yo fè ti fanm pase nan pòt dèyè sa w tande a ti fanm disparèt nan lanati pyès moun pa janm wè l ankò men mezanmi. Donk, ou pral pran kòb la labank s on mizè, ou pral mete l s on traka. Ou kwè se, ou fin travay pou lajan w nan wi. Ou pran 5 èdtan pou rantre nan bank lan pou depoze l. Lè w ap vin pran l nan men, ou ka pran nenpòt 2 jou avan w resi rantre anndan bank lan pou w al chache lajan w nan. Donk, mwen menm k ap fin fè lajan m epi m ap pase mizè dèyè l konsa. Non monchè, bagay konsa p ap ka fèt. Donk, yon sikisal ki te konstwi pou 30 moun, lè ke kominote a vin elaji, gen 300 moun, ebyen mèt bank lan toujou kenbe l menm jan, pandan l ap fè plis lajan epi l bay mwens sèvis. Antouka, kòm nan peyi Dayiti nou pa konnen vrèman poukisa pou nou revandike, se sa k fè nou toujou tonbe nan menm vye pwoblèm sa yo. Ensolit nou pou jounen jodi a, frè e sè byeneme, jan n ap gade ti videyo sa. Oh la vache. Alò gen madichon lanmò Jovenel nan mouda w wi. Non, alò gen madichon. Paske w pa ka gen bourèt la nan men w, ou gon sak ou met sak la sou tèt ou. Ou mete sak la sou tèt. Alò w fin patisipe nan asasina menm wi. Ou mete sak la sou tèt ou, epi w ap pouse bourèt la. Gon lòt pwoche ki di w, a monchè, a e Pierre Esperance k ap di w, a monchè, Badio pa ka ap flannen nan makèt. A monchè, ou pa ka fè bagay yo vizib, ou pa ka fè bagay yo klè konsa. Ou wè sa m di w la, kounye a l pran sak la l mete nan bourèt la. Men ou menm, pousyè a tèlman nan mouda w, sa w fè? Ou leve bourèt la ansanm a sak la ou mete sou tèt ou pou pwouve klè ke se ou k touye l. Menm jan sa k pase Dimitri Vob la la, men ansanm avèk avoka l la. Donk, li te kanpe kont leta epi jounen jodi a, li minis de la jistis malgre tout akizasyon l te gen sou do l, li pa janm prezante devan lajistis vrèman. Epi, yo just di l gade non, vini, vin pran fò, vin pran byen w pitit gason m, pran l w ale. Donk bagay yo fèt klè devan je nou frè e sè. Antouka, sitiyasyon an ekstrèmeman konplike. Medam, matmwazèl e mesye, se moman pou n fè yon kout pye nan Fò Libète. Ebyen, sa ki pase nan Fò Libète a tou se pon ti koze ki piti. Frè e sè byeneme, ebyen, yon sitwayen ki se yon bèj, ki genyen yon ponp gazolin k ap fonksyone nan zòn nan. Men gen yon komisè ki rele Eno Zephirin, se li menm ki se sèl kòk chante dèyè a. Ebyen sa ki pral pase, y ap fè kèk ti tchèk, mache pou konnen èske tèl ponp gen gaz, pou kisa mesye ap sere gaz etsetera. Lè l debake nan ponp sa, li rive, li jwenn vrèman gen gaz nan ponp lan, men mèt ponp lan refize vann gaz la, y ap fè mache nwè ansanm ak li. Sa w tande a frè e sè byeneme, eh, pou wè jan lapolis ap kenbe mesye a, kenbe ti chemiz li. Si se mwen lè konsa yo gentan fout mwen atè lontan. Gade nou yo rache 2 dan nan bouch mwen yo met minòt nan menm wi. E jan lapolis kenbe ti chemiz la, wè sa m di w la, w pa ka ale fò paske l gen koulè, li gen koulè, li ka dekole nan men w. Li kenbe ti chemiz la frè e sè, lè l fin kenbe ti chemiz la, donk gon jan misye ap fè pa l ap koud konsa. Epi sa grav, lè komisè ap mande l eksplikasyon, li just foure men l nan pòch li, li pran kle a, epi l voye l nan biskèt komisè a. Men m pa ka kontra avè w, men c'est quoi l'histoire? Si se mwen menm k ap di w ou p ap kwè non, men ann swiv videyo sa ansanm. Alò, ou wè de derespektan? Ou wè kòman moun pa respekte moun bor isit? On komisè ap pale avè w. Yon komisè de polis epi w just gade non, rale kle w voye nan biskèt li. Ou pa anyen. E w konn sa k grav nan istwa? Komisè sa k fin poze aksyon sa frèzesè byeneme. Komisè sa w wè k fin fè travay sa. Ou ka sezi wè demen maten yo revoke l wi. Pa gen anyen ki enposib pa bor isit non. Se kòmsi nou se desandan Desalin etsetera. Desalin se te frè nou. Ayiti se manman nou bon. A yo pa itil anyen. On dirè se ladesant nou fè. Se yo menm ki t al chèche nou an Afrik vini pa bor isit. Se avè yo n ap travay. Imedyatman ou wè gon bon grenn Ayisyen konsekan ki gen tèt li sou zepòl li, ki nan yon pòs nan peyi Dayiti, ki poze yon aksyon ekstraòdinè, ki trase yon egzanp, ebyen se gade w gade, moun ki nan tèt li a sa l fè l just revoke l pase yo pote l plent pou li, pou moun ki fè aksyon an, donk si l pa revoke l, patwon l ap koupe èd li. E bagay la tèlman ale lwen, ou kapab wè, menm pil patwon sa yo met ansanm, ki sa yo fè, yo manje prezidan. On bagay ki osi senp. Donk gen de aksyon moun nan fè, se paske l santi bwa de bannann li rèd, li konnen lajistis p ap regle anyen, li konnen pa gen pyès moun ki pral pini li, li konnen donk menm si mesye yo pran l, se lave men siye atè paske li menm ankò, li ka parèt nan figi yo fout yo 3 souflèt, pa gen pyès moun k ap ka revandike. Bon! Li fè l konsa. Men, franchman, mwen menm, m ap poze tèt mwen kesyon, ki lè Ayisyen ap mèt bout tè sa? Pase nou pa mèt bout tè a. Pase si l te pou nou vrèman, omwen, nan moun ki responsab ekonomi peyi a, ta sipoze gon 3, 4 grenn blak. Ta sipoze gon moun ki siyen Joseph, Jean, Josué, gade non Pierre, etsetera. Ta sipoze gen moun sa yo. Men, ou ap gade anpe sinyati epi po yo yon koulè, ou pa ka konprann, epi ou tande, nous sommes des Haïtiens. Non, nou pa Ayisyen, nou de pasaj nan peyi a. Ok, mesye dam. Frè e sè byeneme, koze yo pa fini la, nou konnen premye minis Ariel Henry li menm, li pa sispann fè aktyalite pa bò isit. Ebyen, li te gen chans rankontre ansanm avèk direktris rejyon karibeyen Bank Mondyal la ki se Lilia. Nan rankont sa a, ebyen, premye minis la te prezante l mizè peyi Dayiti ap pase pandan se dènye moman la, ou konnen fò n mande frè e sè, fò n mande èd. Ebyen, touswit apre, premye minis lan ta pral twite kote l fè konnen divès pwogram finansman Bank Mondyal yo ap etidye aktyèlman la, donk nan semèn pwochen k ap vini la, se lajan, lajan. Lajan. Donk, nou toujou jwenn ti sponsò yo, sitou nan gouvèneman de tranzisyon yo. Epi kou yon prezidan pase, ou pa tande kot lajan fèt. Bon, an palan de sa, frè e sè, tèl ekip te di l ap bay konbyen milyon? Tèl moun te di y ap bay konbyen milyon? Tèl pati te di y ap bay konbyen milyon? Èske Gran Sid gentan fin tounen Florida deja? Non, franchman, fò m ta mande, nan ki nivo kay nan Sid yo ye? Men kòman chèf nou yo ye tande, yo pantan, yo pa t abitye a lajan depi yo tonbe nan pòs, woy, yo pote boure. Donk nou kapab wè l klè jounen jodi a, kòman nèg yo reyaji. Frè e sè byeneme, lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan, ebyen, jounen jodi a, m ap gade premye minis Ariel Henry k ap li yon diskou a lokazyon jounen mondyal kontre la kòripsyon. Bon, an Ayiti, mwen m ta renmen konnen èske se espre nou fè. Non, defwa moun nan rèd nan kòripsyon li epi gade non l ap pwononse, l ap fè diskou nan jounen mondyal de la kòripsyon. Ala traka pou lave kay. Eey, gade yon peyi mesye! Dènyeman pou wè senatè ki te gwo responsab nan ULCC epi l ap detounen ti lajan ona. L ap vòlè lajan peyi epi l ap lite kont la kòripsyon. Nou fè figi nou di epi n ap lite kont la kòripsyon. Mande m ki kòripsyon m pa konnen. Ala traka pou lave kay tè papa. Frè e sè byeneme ebyen Maten Bout deside fè yon update nan tèt Digicel. Ebyen, li nome yon nouvo direktè jeneral. Nouvo tèt sa a ki monte nan tèt Digicel ki rele Jean Philippe Brun. Hey! Maten bout bat bravo frè e sè. Li di konsa, se premye ayisyen ki rive nan nivo sa. Bon, sa vle di la Maten bout pat janm ayisyen. Maten bout pat janm ayisyen frè se sè. Men tenten. Men nèg yo gen kouray pase moun nan betiz. Atò Jean Philippe Brun. Gade nèg la non. Ann gade foto a frè se sè byen eme. Men Jean Philippe Brun ki sa ayisyen wi. Ou konn sa m renmen an? Yo di w se ayisyen, wè sa m di w la, yo ap kakò. Yo di w se ayisyen, e yo fyè pou yo kanpe yo di w, je suis haïtien devan enterè yo. Men w wè nan pòch yo gen 5 paspò. Gade sa k sot pase sa mi andan l. Gade non, li ejipsyen, l arameyen, li izrayelyen, l ayisyen, li tout nasyon sou latè. Li 5 nasyon yon sèl kou. Donk, kounye a la pou Maten Bout vini di nou, ti konpè sa, sa ayisyen l ye. Non Maten Bout m ba w respè. Ayisyen l ye. Adje lavi sa o. E ou konn sa k grav la frè e sè? Gon jan yo alèz, gon jan yo ouvè kò yo, gon jan yo foure bouch yo nan tout sa k ap pase pa bò isit. Kòm etan done politisyen yo toujou ouvè pye yo lè yo chita gade nou yo gen chans li tout anba yo tou. Donk, gon jan yo pwouve yo se Ayisyen, epi ou menm lè w al nan peyi pa yo, frè e sè, ou toujou imigran. Ou toujou imigran. Ou toujou gade non, gon liy ou pa ka franchi. Gade non, yo limite w. Epi pa bò isit, souf nan tchou, chenpanze, vann peyi a ansanm ak yo. Bon, ki te mele nou Maten Bout, ou te mete 5 Ayisyen nan tèt Digicel? Ki te mele nou te leve Ariel Henry ou te mete nan tèt Digicel? Ki te mele nou, ou te leve gade nou, lanbè ou flanke nan tèt Digicel? Sa sa fout itil peyi a? Eske se apèl yo k pral fèt gratis? Èske se pri opsyon yo ap bese? Non. Ki te mele mouda nou? Ki te mele nou? Chanje l tounen chanje l atò se premye ayisyen ta vle di ou menm ou pa t janm ayisyen ki te nan tèt biznis la. Eyy! Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlò k ap rete. Adje lavi sa o! Èske n sonje ti videyo sa, lè ti konpè sa, m kwè se nan menm peryòd sa, li t ap fè priyè sa pou Jovenel Moïse? Ann swiv. Manman nou. Mwen menm se pitit manman Mari. Men dènye bi priyè m nan avè l. Depi l pa ka kase kou Jovenel, mwen pa pitit li ankò, paske m pa kapab ankò. Ke manman Mari pran responsablite l, paske jodi a lè w anndan yon peyi, ou pa ka mache, ou pa ka lapriyè byen, ou pa ka etidye byen, ou pa ka manje byen. Jodi a n mande manman Mari, fè n kado sa kòm lapriyè. On ti bagay ki pa anpil, kase kou Jovenel anndan palè nasyonal ak tout akolit li yo. Paske manman Maris se manman peyi a. Anben n mande l sa kòm delivrans. Ki sa l ye? Se kase kou Jovenel sèk, kase kou Martine Moïse sèk, kase kou jouk sèk, kase kou rejim PHTKis lan sèk. Paske jodi a, Mèt Dorval mouri, pa gen jistis. Mèt Pè Simoli. Antanke pèleren ou vin la, èske w pè pou lè w pral rantre lakay ou pou yo pa kidnape w? Men ki kote m pral pase zanman m? Talè w ap anni wè m la, m plwaye sa anba bwa m ale paske m pa konn kote m pral antre. Paske lè w nan yon peyi gen kidnapin tout kote, ou p ap ka mache, ou pa ka manje, menm dyaloge w pa ka dyaloge, alevwa pou ta al lekòl ou ta vin lapriyè. Anben mwen menm m di manman Mari, mèsi, mèsi, nou pa kapab ankò. Ou espere priyè w pral egzose? Wè, mete de mèt de jenou m atè. Manman Mari ap ban m sa kòm delivrans mwen. Kase kou Jovenel pou m fini ak tout bagay anndan peyi a. Mèsi. Non kounya la a Kòman manman Imakile ap jere w la frè mwen Li gon konsepsyon pou ou Eeyy gad on peyi mesye Atò konprann byen wi frè e sè Nou t ap manifeste boule kraze gade non Kont yon moun ki sanble avè nou Ki te gen ide Ki te vle chanje Ebyen nou koute André Michel Nou koute Nenel Cassy Nou koute Evalien Beauplan Nou koute pil mesye ki t ap radote nan peyi a tout lasent jounen fè 3 4 mwa lòk Nou te koute yo Ebyen jounen jodi a ki sa k pase Ariel Henry monte Li di gade Martelly vin pran eleksyon pitit gason m André Michel, lòt ti mesye yo, tout jwenn zo, fiziyon, etc. Gade non, tout fon sèl gade non, yo al manje nan pouvwa. Yo al pran moso gato pa yo. Wè sa m di w la, yo al goute fwi travay yo. Se travay yo t ap travay. Epi sa w tande a, Dimitri Vorbe ki te pete kouri yo di l tounen vin pra fò w. Epi nou menm, nou toujou lage nan lari a, nou stil toujou pa ka manje, nou stil toujou pa ka al lekòl. Nou still toujou pa ka peye kay, ensekirite nou toujou rete rèd nan mouda nou, n ap kite sòt. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est la perle des Antilles et Ayiti démocratie c'est la république des coquins, sof vòlò k ap rete. Qui vivra verra, men ki moura kakara. N ap fè plas a Vwadlamerik Près, enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa two long. Medam, Mesye, bonswa. Isi Jacquelin Belizaire. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou nou ansanm pou nou prezante w yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Mèsi dèske w branche yon lòt fwa ankò. Nou di w mèsi. Jodi a se jedi 9 desanm 2021. Se yon plezi, kòm dabitid, pou nou ansanm pou nou wè pwen k ap domine aktyalite a. Aktyalite a ap kenbe nou isit Washington. Jodi a se te gon gwo evenman nan kad politik entènasyonal administrasyon Biden nan. Se konsa prezidan ameriken an Joe Biden rekonèt pwen fèb demokrasi peyi li, oubyen fèb nan domèn demokrasi nan moman Lèzetazini ap òganize yon somè virtyèl sou demokrasi ki rasanble divès lidè mondyal, dirijan sektè prive ak sosyete sivil. Objektif prensipal somè sa a, k ap pran fen demen vandredi 10 desanm nan, se prepare yon ajenda ke yo konsidere kòm afirmatif, donk ajenda afirmatif pou renouvo demokrasi yo gras ak yon aksyon kolektif. Lyonel Desmarattes ap di nou plis. Nan diskou Prezidan Biden fè pou l inogire somè a, li deklare, n ap site, pandan nou anfas kèk defi manch long e ki bay kè sote pou demokrasi, pou dwa moun inivèsèl yo ak lòt ankò ki prezan toupatou nan lemond, demokrasi bezwen moun pou defann li. E mwen menm, mwen te vle prezide somè sa a, paske isit Ozetazini, nou byen konnen ke travay pou renouvle demokrasi nou an, travay pou n ranfòse enstitisyon demokratik nou yo, mande yon efò pèpetyèl. Fen sitasyon. Pou la premyè fwa, non Lèzetazini twouve l sou yon lis kote nou jwenn sa yo rele demokrasi k ap fè bak. Lis ki parèt nan yon rapò Enstiti Entènasyonal pou Demokrasi avèk Asistans Elektoral pibliye pou ane 2021 an. Youn nan rezon ki fè enstiti a prepare e pibliye rapò a, se akoz defi rezilta eleksyon prezidansyèl 2020 an te rankontre Ozetazini, defi ki te debouche sou atak yon popilas moun ki te gen ladan l patizan ansyen prezidan Donald Trump te lanse sou katye jeneral Kongrè ameriken an nan dat 6 janvye pase a. We stand at an inflection point in our history, in my view. The choices we make, in my view, in this moment. Prezidan Biden di, Nou twouve nou, daprè mwen, nan yon pwen detèminan nan istwa nou. E chwa n pral fè nan moman sa a pral detèmine fondamantalman direksyon monn nan pral pran pandan deseni k ap vini yo. Èske n pral pèmèt ledwa ak demokrasi kontinye fè bak san n pa fè anyen kont sa? Oubyen èske ansanm ansanm nou pral gen yon vizyon? Pa sèlman yon vizyon, men yon vizyon ki chita sou kouraj. Yon vizyon avèk yon kouraj pou n dirije yon fwa ankò mach ann avan pwogrè limanite ak mach libète lòm. Mesye Biden pa site non ansyen Prezidan Donald Trump, menm jan l pa pale de atak ki te fèt sou Kongrè a. Sepandan, li di demokrasi amerikèn nan, n ap site, se yon konba k ap kontinye, yon konba pou n respekte ideyal nou yo, pou n elimine divizyon nou yo e pou n pran angajman pou n respekte ideyal ki te sèvi kòm fondasyon nasyon nou an, ideyal ki enkane nan Deklarasyon Endepandans nou an. Fen sitasyon. Peyi tankou Lachin pa pèdi tan pou l reyaji sou somè a. Pou Peken, pa egzanp, se yon inisyativ k ap simaye divizyon e menm konfwontasyon nan lemond. Men opinyon Wang Wenbin, pòtpawòl ministè afè etranjè chinwa. 近日，俄罗斯总统新闻秘书佩斯科夫表示， Malgre yon opozisyon ki gaye toupatou nan kominote entènasyonal la, Lèzetazini montre l gen tèt di lè l angaje l nan yon manipilasyon politik sou banyè demokrasi, epi li pretann ke l ap òganize yon somè avèk imilite. Men kèk kesyon m genyen pou Lèzetazini reponn. Lèzetazini òganize yon somè nan non demokrasi san l pa t konsilte kominote entènasyonal la, ni kowòdone sa avèk l'ONU oubyen lòt enstitisyon entènasyonal yo. Èske ou ka rele sa imilite? Lèzetazini plase mwatye nasyon nan lemond yo nan yon kategori l rele peyi ki pa demokratik, daprè pwòp jijman pa l. Èske ou ka rele sa imilite? Se kesyon Wang Wenbin, pòtpawòl ministè afè etranjè chinwa. Administrasyon Biden nan fè konnen se presizeman kapasite Etazini genyen pou l rekonèt pwòp enpèfeksyon n epi konfwonte yo an tout transparans ki reprezante fòs yon demokrasi, E se fòs sa menm li vle ekspoze avèk somè sa a. Lyonel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Desmarattes. E donk somè a ap kontinye demen maten, demen maten bonè bonè, depi vè 6 è di maten, e yonn nan pèsonalite k ap prezan se sekretè jeneral òganizasyon mondyal la, n ap pale de Nasyonzini an palan de Antonio Guterres. Epi lòt pwen nan aktyalite a, nou pral nan peyi Dayiti k ap pare pou li demen vandredi 10 desanm nan pou aplike ogmantasyon pri gazolin nan malgre ke gouvènman resevwa anpil kritik pou desizyon sa a. E nou gen yon repòtaj Renan Toussaint depi Pòtoprens. Kòdonatè jeneral FUTRA, sendikalis Mothès Joseph, nan yon konferans pou laprès jedi 9 desanm 2021 an, di se yon desizyon inilateral gouvènman Ariel Henry a adopte lè l anonse pri kabiran an ap ogmante apati vandredi 10 desanm 2021 an, li di yo pa dakò jan l fèt la. Sa vle di, la kesyon de dat demen an, si pwotokòl la pa fini, p ap ka gen gaz ki moute nan ponp a esans yo demen si Dye ve sou do popilasyon an. Fòk pwotokòl sa a li klè pou nou tout, nou dakò avèk li. Montès Joseph fè konnen desizyon ki vize ogmante pri kabiran an deja pwovoke yon lòt rate sou mache a. La majorite ponp gaz ki anndan peyi a, tout fèmen. Tout nèt fèmen. Y ap toupizi popilasyon an. Sa vle di ke ou pa kab jwenn gaz la pou w achte. Sa vle di ke yon nèg ki nan yon ponp li gen 50 mil galon gaz, li gen 60 mil galon gaz, nou ka fè kalkil la, di, ann pran dizèl la, yo mete 80, 184 goud sou li. Miltipliye 184 goud pa 50 mil, pa 60 mil, nèg la gentan fè prè de 11 milyon goud. Plis de 100 konbyen mil dola ameriken nan espas de 3 jou pa rapò avèk yon desizyon tèt anba moun k ap dirije yo pran. Sendikalis lan plede an favè fòmasyon yon komisyon pèmanant tripatit ak patisipasyon reprezantan 3 sektè, sektè sendika transpò an komen an, sektè prive an ak Leta pou korije sitiyasyon an. E se 3 antite sa yo k ap nan komisyon sa a pou veye aske gaz ke nou menm k ap rantre ann Ayiti, k ap vin vann ann Ayiti a, se yon de gaz de kalite. La kesyon de sibvansyon sible se cheval de batay le sektè transpò terès ayisyen. Montès Joseph pote eksplikasyon tou sou kesyon ki gen rapò ak sibvansyon sible a ak kòman sektè sendikal lan pral jere bon Leta ap ba yo nan kad aplikasyon siyati pwotokòl antant la. Se pa yon bon kòb, sètadi yon nenpòt moun ka al fabrike l pou l al bay moun kou, non li p ap kapab. O depa, nou gen dwa pa gentan fè sa, men nou n ap resanse tout machin ki nan transpò piblik anndan peyi a, atravè 10 depatman peyi a, e tout ap anrejistre, e jounen jodi a n ap vin genyen yon fich teknik de tout veyikil a motè k ap woule anndan peyi a, e ikonpri tou motosiklèt yo, yo mete machin gazolin yo ki nan transpò yo, yo mete 50 goud sou yo, men inevitableman tou fò yo benefisye de sibvansyon sa tou. Vandredi 10 desanm 2021 an, anpil òganizasyon deja anonse yon modòd manifestasyon kont ogmantasyon pri pwodui petwolye yo sou mache nasyonal la. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint. Genyen pwotestasyon tou bò kote kèk chofè ki non sèlman mande gouvènman an pou l fè bak sou desizyon ke li pran, men tou yo denonse tou responsab ponp yo ki yo menm depi lè gouvènman pran desizyon yo fèmen ponp yo e y ap tann demen vandredi a. Masiado Vilmé te pale avèk kèk ladan yo. Jodi a la nou gen yon objektif nou menm la, kòm chofè k ap fè transpòtasyon Miragwàn. Ke nou di Ariel Henry nou p ap pran sa nan men n jodi a la. Paske sa k fè sa, li pa ka pran yon gaz ki t ap vann 169 goud pou monte l a 350 goud plis 3 goud sou li ankò. Sa se abi ke nou menm nou kanpe sou desizyon nou e tann n ap tann li pou gaz la monte pou nou menm chofè peyi Dayiti pou nou konn sa pou nou fè avèk. Mwen menm, se yon chofè ki fè Pòtoprens Jeremi. Maten an, premye sa ki okside m, lè m pase Miragwàn, yon ponp, Ariel Henry di gaz ap aktive demen si Dye ve ki vandredi. Premyeman, Le Moniteur poko menm soti pri a menm. Poko konnen si pri a ap soti, paske yo ka toujou sou desizyon. M pase l yon ponp maten an, li aktive gaz li 353 goud, m fè gaz nan men l. Misye di li menm sa se ponp pa l e pa ponp Ariel li ye. Gouvènman te ba nou yo di konsa ke tout ponp ouvè pandansetan ke gaz la poko moute pou tout ponp ouvè pou yo fè livrezon gaz jan l te ye a. Aktyèlman la tout ponp fèmen. Donk nan mikwo korespondan nou Masiado Vilmé se te kèk chofè ki ap pwoteste pou desizyon ke gouvènman pran pou l monte pri gaz la e yo denonse tou kèk pwopriyetè ponp gazolin ki yo menm yo fèmen ponp yo pou yo kapab ouvè demen vandredi a pou yo kapab vann gaz la ak pri ki monte a. E n ap kite n ap kite dosye gaz la paske se yonn nan dosye ki domine aktyalite a. Men lòt dosye ki domine aktyalite a se kesyon ensekirite. Se konsa jodi jedi 9 desanm nan, enben fè anviwon 4 jou depi Matisan totalman bloke e menm mesye chèf gang yo menm moute yon drapo ameriken nan nan yon pòs polis Matisan. Korespondan nou Masiado Vilmé ap eksplike nou kijan sitiyasyon an prezante pou ti machann yo ki pa kab pa pase Matisan. Yon mache enpwovize louvri nan Bizoton, tou prè Lamarin Ayisyèn komin Kafou. Mache sa a se sitou machann ki sòti an pwovens ki louvri l akoz bandi ki entèdi moun travèse Matisan, yon lokalite ki nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Ebyen, nou ta pral lavil, nou pa ka al lavil. Se lavil nou konn bwase, bon nou pa ka al lavil. Nou tou degaje nou la. Nou pa ka desann lavil, Matisan bloke. Nou tou rete la, nou vann ti bagay nou. Rezon k fè nou ouvri l mache a la. Moun yo sot andeyò depi lendi chay yo ap pèdi. Nou menm e moun zòn nan nou ye, nou achte l nan men yo paske yo pa ka al Kwabosal, yo pa ka travèse Matisan. Nou achte l nan men yo, epi tou nou menm pou nou revann li, nou menm pou nou ka fè 10 dola paske nou menm tou e lavil pou nou ta al dèyè l, nou pa kapab. Nou pa ka travèse, nou jis jwenn li la, nou pran l menm ke l chè, nou jis pran l pou nou ka fè 50 goud pa nou an paske nou pa kapab. N ap raple w, se nan yon mesaj vokal ki t ap sikile sou rezo sosyal yo, vwa yon chèf gang nan Matisan ki lanse pinga bay tout moun k ap frekante rantre sid kapital la. Yon sitiyasyon ki gen konsekans sou machann ak chofè yo ki refijye yo nan lari bò Lamarin. Komès legim mwen fè, anpil defisi. Menm gen anpil pwaro lavil. Kon a pa gen moun ki pou vann yo pou mwen. Tout ap grate sou tab. Defisi paske bannann yo ap mi, ap gaspiye, yanm yo ap pouri. Ou wè lè w pot papay, y ap pouri nan sak. Mèt dadye sèl chabon an ak pwa ou plis pwoteje a mayi sèch. Paske yo menm yo ka konsève. Tout sa k pa ka rete yo tout ap gate. A vle di l pa nan avantay nou menm kòm machann. Men se malerèz nou ye. Lajan biwo nan men n ap degaje nou menm. E lajan ap pèdi nan men nou. Lè w vin vann chay la la e li kite w li kite l. 20 e chay ou t ap vann 50 goud ou obliye vann li 25 goud e w achte l chè andeyò nan men mèt li lajan an pèdi nan men w. Kounye a menm manje m pa ka bay timoun yo. M achte yon ti chay la yo li pèdi m pa ka vann li gaspiye. Jodi jedi a fè m 4 jou la. M la depi lendi a inè. Jodi a fè m 4 jou se vwazinay ki ban m manje. Se moun bò isit la yo fè m kado ti galon dlo m benyen. Gen lè m vin la depi lendi a m pa jwenn dlo m dòmi san benyen. Menm ti manje m pot pou pitit mwen men la jodi a jodi a m ap degaje m pandan ap vin etire machin nan la m ap degaje m al pou m al lakay mwen pou m wè si m a rive pou m sove lavi pitit mwen pase kote yo ye a yo pa ka jwenn anyen pou yo. Pase yèswa vòlè a vayi la manke touye nou tout la anndan machin nan la tou. Sot Jemi la depi lendi. Jodi a fè 4 jou, bon poko ka gen pasaj toujou. Te gen anpil moun la e mizè yo tap pase la. Kòm e lè moun yo la, e tèlman wè gen moun ki pat gen kòb sou yo, gen moun e ti kòb yo ba yo ki fè yo chaje chemen kay yo e moto yo pran. Yo peye, yo sot Jeremi la, yo peye 1000 goud, lè yo vin la menm 300 dola pou y al la, pou moto al depoze yo Pòtay ankò. Se moun bò sit yo ka menn ki la, kap ban nou ti bagay, nou pa gen ti kòb sou nou, kòb nou fini. Bon, depi avan yè mwen la, mwen la depi lendi aprè midi vè katrè. M ap soti Jeremi, m te pote yon èd ale. Kote ke mwen rive bò lamarin nan la, m pa ka desann pou m antre lakay mwen. M pa moun bò isit, se moun Pòtoprens mwen ye. M pa konn anyen bò isit, se la m dòmi atè a la. La m, bon men kòb ki te nan men m fini. M pa ka manje, m pa ka bwè. Se rete m rete. Se yon machann bèbè la ki pote kafe pou nou, ofri nou yon ta de bagay atè a la, e la yo ofri nou èd pou nou manje, pou nou bwè. Obsèvatè yo kritike otorite yo ki pa di anyen sou sa ki ap pase nan Matisan ak Fontamara ki deja lakoz plizyè moun pèdi lavi yo. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé, se avèk repòtaj sa ke n a pral pran yon poz pou mande w pou mete mas ou, m ap mete pa m, konsa mas mwen ap pwoteje w, mas ou ap pwoteje m, epi a talè nou pral pale de imigrasyon. Veye kò, atansyon pa kapon, granmoun pa jwe. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Nou pral pale de imigrasyon kòm dabitid e nou gen toujou Jean Robert Philippe e nouvèl yo fè konnen ke Etazini refoule e o Meksik 2 migran ki te vin mande azil sou fwontyè Etazini pataje avèk peyi Meksik. Jean Robert Philippe, ou pote nouvèl pou nou, m pa konn si se bon nouvèl, move nouvèl, sa depan de kote w ye. Sa depan kote w vle gade l tou. Nou ka di bon nouvèl, nou ka di move nouvèl. Bon nouvèl paske pwogram nan li kòmanse efektivman depi lendi. E Etazini chwazi youn nan pò dantre yo, youn nan 7 pò dantre ke l gen avèk Meksik, se El Paso, Texas, ki anfas Ciudad Juarez, ki pou l kòmanse pwogram nan. E 2 moun ki te lòt bò a nan Ciudad Juarez la, enben y al pran chans yo pou yo demare pwogram nan. Ebyen, otorite yo deside retounen yo pou yo di yo al tann, yo ba yo yon dat pou yo gen, pou yo vin, pou yo al devan yon jij ki pou tande dosye yo. Men yo pran desizyon sa a yon fason pozitif, Jacquelin. Ella es de aquí, pero no le quisieron. Vil El Paso, o Texas, se premye pò dantre Etazini refoule 2 imigran ki te vin mande azil pou y al tann randevou yo nan Ciudad Juarez, ann atandan yon jij pwononse yo sou demann azil yo, dapre pwogram MPP a ke yo kòmanse lendi 6 desanm nan. Semèn pase a, Etazini te anonse li jwenn yon antant avèk Meksik pou l aksepte imigran ki vin mande azil san dokiman legal ann atandan yon jij tande yo e pran yon desizyon si wi ou non yo kapab antre Ozetazini. 2 premye imigran sa yo retounen al tann nan Ciudad Juarez apre yo t al chache azil nan El Paso, Texas, dapre pòtpawòl Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon an. Por una parte, un poco triste, pero por otra parte, si me voy para Nicaragua, voy a estar con mi familia y al final no se perdió nada. Enrique Manzanares, youn nan 2 imigran yo, deklare yon fason li tris, men mwen kontan akoz si retounen nan Nikaragwa, ebyen m ap kapab retounen avèk fanmi m. Finalman, nou pa pèdi anyen. Meksik fikse yon seri de kondisyon ke Washington dwe satisfè avan pwogram MPP a te redemare. Pami kondisyon yo, gen vaksinasyon pou imigran k ap chache azil yo epi egzanpsyon pou Etazini pa ekspilse moun ki vilnerab yo. Muchas personas arriban aquí con esperanza de ingresar a Estados Unidos y hay quienes les han hecho creer que precisamente porque inicia el protocolo de protección a migrantes ya van a ser recibidos en los puertos de entrada. Direktè Y esto no es cierto. Migrant Attention Center, deklare anpil moun te gen espwa ke y ap vini isit la pou antre Ozetazini. Gen moun ki fè yo konprann ke y ap akeyi yo nan pò dantre ameriken yo apre pwogram Pwotokòl Pwoteksyon Imigran yo, MPP, redemare. Tout sa se manti. Pò dantre ameriken yo pa louvri pou moun k ap chache pwoteksyon entènasyonal oubyen azil. Pò dantre yo louvri sèlman pou sitwayen ameriken, etranje ki gen rezidans legal, avèk lòt moun ki gen viza. Prezidan Joe Biden te reziste pou l pa t rekòmanse politik imigrasyon pwogram al tann o Meksik la ansyen administrasyon an te mete sou pye akoz li pa t bay rezilta. Prezidan an te vle inisye yon pwogram imigrasyon avèk yon apwòch pi imen. Mwa out pase a, yon jij federal te mande prezidan an pou l redemare pwogram MPP a akoz li pa t swiv pwosedi nòmal lè l te kanpe pwogram nan. Jean Robert Philippe, Washington. Mèsi Jean Robert Philippe. Nou pral kounye a nan dosye kowonaviris. Ebyen gen 57 peyi ki deja touche pa nouvo varyan Omicron kowonaviris la. Pami peyi sa yo genyen Kiba. Yon repòtaj Serge Rodriguez. Depi lè savan te fin dekouvri varyan Omicron kowonaviris la nan peyi Afrik di Sid, sa gen anviwon 2 semèn, enben li gentan gaye nan 57 peyi sou planèt la. Responsab nan Òganizasyon Mondyal Lasante di kèk aspè nan nouvo varyan an, pami yo fason l ap gaye kòm yon kout zeklè nan lemonn, mete ak yon gwo kantite mitasyon, montre aklè ke l ka gen yon kokenn enpak sou pwopagasyon pandemi an. Direktè jeneral OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, bay yon konferans pou laprès yè mèkredi a nan vil Jenèv, kote li abòde dosye a. All governments should reassess and revise their national plans based on the current situation and their Tout gouvènman ta dwe reyevalye plan nasyonal yo e baze l sou sitiyasyon nou ye nan moman an ak kapasite yo genyen nan sans sa. Akselere vaksinasyon pou moun ki pi vilnerab yo nan tout peyi. Entansifye efò pou diminye transmisyon varyan Omicron nan e mentni bès la gras ak yon melanj mezi sante piblik. Nou dwe ranfòse siveyans, fè tès e pataje echantiyon ak kominote entènasyonal la. E sitou pou moun pa antre nan mete an plas mezi entèdiksyon vwayaj ki pa bay randman e ki baze sou diskriminasyon. Direktè jeneral Òganizasyon Mondyal Lasante a di moun pa ta dwe rete ap gade sa k pral pase paske yon atitid konsa pral debouche sou lanmò. Soumya Swaminathan se syantifik an chèf nan OMS. There's still a lot of work to be done. And then, of course, it's only looking at one element, just the neutralizing antibodies. Gen anpil travay ki rete pou nou fè, e an menm tan n ap gade yon sèl eleman ki se antikò ak kapasite pou netralize varyan Omicron nan. Men nou poko gen enfòmasyon sou efikasite eleman sa a. Kidonk li twò bonè pou nou di rediksyon nan demach pou netralize l la pral debouche sou yon gwo diminisyon nan efikasite vaksen yo. Òganizasyon Mondyal Lasante lonje dwèt sou prèv preliminè BioNTech ak Pfizer bay pou montre kijan vaksen pa yo a kapab kontrekare varyan Omicron nan. De konpayi sa yo te fè konnen mèkredi 8 desanm ke yo te fè yon tès laboratwa ki revele 3 dòz vaksen yo a, kidonk 2 dòz plis booster a, kapab netralize varyan Omicron nan. Serge Rodriguez, Lavwadlamerik, Washington. If countries wait until their hospitals start to fill up, it's too late. Mèsi Serge Rodriguez. E tankou m te pwomèt nou, nou pral pale de tande yon nouvo app ayisyen vle fè Netflix konkirans. Sandra Lemaire gen detay. Yon nouvo app fèk parèt sou mache a pou moun ki vle gade seri televize avèk sinema ayisyen an kreyòl. Se Ayisyen ki kreye app sa a. Li rele Tande. Zico se ko-kreyatè a. Li se moun Pòtoprens. Misye di li kite Ayiti depi l te gen 14 an e depi lè a l ap viv Miami. Se yon aplikasyon mobil ke tout moun ka telechaje sou telefòn yo, kit yo genyen Apple oubyen Android. E sa Tande ye, se yon streaming app. Se yon app kote ou ka gade fim, ou ka gade seri, ou ka gade videyo, ou ka tande mizik ladan l. E se yon aplikasyon ki gratis. Nou pou kounye a fokis sou Amerik Latin nan, Karayib yo, sitou Ayiti. Men nou chaje kontni e dans l'avenir, se pral yon aplikasyon pou tout entertainment nèt. Zico te prezan sou tapi nwa pou grann premyè Loyalty nan Miami. Tande se pral premye kote w ap kapab wè seri televize Robenson Lauvince lan. Ide a soti nan mwen menm, madanm mwen, e avèk yon lòt zanmi ke nou t ap pale, e nou wè nesesite pou te genyen l, epi nou reflechi sou li. Nou fè apeprè 2 zan ap planifye l, epi novanm ki sot pase a, nou lanse l. Misye di nou li pa yon ekspè an teknoloji, men li renmen kreye bagay nouvo. Bon, mwen renmen kreye, mwen renmen inove, men mwen pa yon ekspè nan teknoloji. Mwen gen yon devlopè ki se patnè ansanm avè m, e m kwè ou ka wè non l la tou, non konpayi l se Atomic Web Services, e se avè l nou devlope aplikasyon sa a. Donk, m pa yon ekspè yet, men n ap vini, nou poko. App Tande a pa fèt sèlman pou moun k ap viv Ozetazini. Ayisyen k ap viv Ayiti kapab telechaje li tou. Tande se yon aplikasyon global, nan nenpòt kote ou ye, ou kapab telechaje l, ou kapab download li, ou anrejistre, ou itilize l. Tout kontni yo, yo lisansye pou le mond antye. Ou mèt Bangladesh ou Afganistan, tout kontni ki sou Tande, li mèt se yon videyo, yon fim, yon mizik, w ap ka stream ni nòmalman nan tout le mond antye. Pandemi a te bay apps ki espesyalize nan streaming yo, tankou Netflix avèk Amazon Prime, pa egzanp, yon gwo bourad. Yo te ranmase yon pakèt nouvo abone. Nou mande Zico kisa Tande ofri ki diferan. Sa nou menm Tande nou pote, e se youn nan bagay, paske m p ap ka ba w tout, se ankadreman an. Vrèman, gen lòt platfòm, gen lòt aplikasyon, e men nou remake ke tandans nou yo, konpa oubyen lòt tandans nou yo, fim nou yo, kontni nou yo, atis nou yo tou, the content creators, jan yo rele yo an, yo manke ankadreman de lòt platfòm yo. lòt platfòm ki swa pi gran oubyen ki nan lòt peyi, nou kwè ke gon mank de ankadreman. So si nou kreye platfòm pa nou, nou ka ankadre atis nou yo pi byen. N ap ankadre tout moun, men m rete kwè ke nou ka ankadre atis nou yo pi byen. M ka bay yon egzanp, e si yon lòt platfòm gen yon billboard ke l ap fè, m pa kwè l ap rele yon atis ayisyen pou l fè billboard la. Ou konprann? So, nou menm, kòm nou se yon platfòm tou, si n ap fè yon billboard, se yon atis ayisyen l ap ye. Pou kounye a, app la gratis, men Ziko ap anvizaje kijan li ka antre lajan nan lavni. Nouvo seri televize Loyalty a ap disponib sou app Tande a apati de premye janvye. Sandra Lemaire avèk Jeanty Augustin Junior pou Lavwadlamerik, Miami. Mèsi Sandra. De teknoloji n ap pase a lasante e nou pral pale de mamografi e Marie Luce Pierre ap di nou kijan ke sa fè du byen ak medam yo. Pandan yon mamografi, yon teknisyen fè radyografi tete yon fi. Yon radyològ egzaminen imaj la pou yo ka wè timè yo. Pa gen dout nan sa, Mamografi sove lavi. Kantite moun ki mouri anba kansè nan tete desann a 30 pousan Ozetazini depi yo te entwodui mamografi nan ane 70 yo. Se paske lè yo detekte kansè a pi bonè, gen plis chans pou yo konbat li. Mamografi se meyè zouti disponib, men yo pa presi a 100 pousan. Yon mamografi ka parèt nòmal menm lè kansè a la, e li ka parèt anòmal menm kan pa gen kansè nan tete a. Mete pri de kote, yon etid ki gen patisipasyon 13 lopital Ozetazini montre ke mamografi a 3 dimansyon jwenn 40 pousan kansè anvayisan yo. Mamografi standa gen 2 dimansyon, men pou 40 a 50 pousan fi ki gen gwo tete, timè yo ak tisi tete a ka parèt tankou yon mas blanch sou yon imaj 2 dimansyon. Mamografi a 3 dimansyon an montre yon pòtre pi detaye de tete a. Fi ki gen gwo tete ka benefisye plis de yon depistaj a 3 dimansyon. Pou yon meyè pòtre, yon fi ka gen yon ekografi otomatize de tout sen an nèt. Doktè Megha Garg nan Inivèsite Missouri di se yon nouvo teknik depistaj. Li ka ede detekte kansè nan sen adisyonèl lakay fi ki gen gwo tete yo. Ekografi tout sen an nèt pa itilize radyasyon e li ka pran plis pase 5000 imaj tete a. Doktè Megha Garg di zouti sa a pa ranplase mamografi tradisyonèl la. Mamografi se estanda an nò pou jwenn kansè di sen. Sa ede mamografi lakay fi ki gen gwo tete yo. Gen etid k ap fèt pou jwenn ki teknik ki pi efikas. Alòske Amerik di Nò, Ewòp de Lwès ak Ostrali gen to kansè di sen ki pi wo. Òganizasyon Mondyal Lasante rapòte prèske 50 pousan nan ka yo e apeprè 60 pousan nan kantite moun ki mouri anba kansè se nan peyi ki mwen devlope yo. Si nou ka amelyore dekouvèt ak tretman yo, yo kapab sove lavi omwen 400 000 fi chak ane. Marie-Louise Pierre, Washington. Mèsi Marie Louise Pierre, e se avèk dènye enfòmasyon sa yo, enfòmasyon medikal trè enpòtan sitou pou medam yo ke n ap mete fen nan pwogram nan jodi a. Se te yon plezi kòm dabitid. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine, tchaw tchaw. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir.